Marco, ban m di w, pou fen dane a, nou pral fè kòmsi on sòt de echanj de kado. Echanj de kado? Echanj de kado, wi. Kòmsi m ap pran telefòn ou an, m ap antre sou kont bank ou an, m ap achte yon kado pou mwen. Epi m ap ba w telefòn pa m nan, w ap antre sou kont. Pou ou a? Non, on echanj de kado, wi. Echanj de kado. M ap pran telefòn ou an, m ap antre sou kont bank ou an, m achte yon kado pou mwen. Apati de 300 reais. Ou menm tou w ap antre, w ap pran telefòn mwen an, w ap antre sou kont bank mwen an, w ap achte yon kado pou ou apati de 300 reais. Sa vle di li pa dwe plis ke 300 reais. Pa gen pwoblèm. Ki modpas kont bank ou an ye ankò? Dat anivèsè maryaj nou. Dat anivèsè maryaj nou. Kòman? Dat anivèsè maryaj nou? Sis chif? Dat anivèsè maryaj nou. Ah, ou konn pa m nan? Oh, bon men m gentan antre ladann ou di sa. Oh. Dat anivèsè maryaj nou, di? Wi, dat anivèsè maryaj nou. Men non, m gentan achte pa m nan. Ou gentan achte pa w la? E ou menm? Nou pa, m pa kite, nou pa achte ankò. Ou achte pou 300, m pral achte pou 300. Sa fè 600 pou m peye. Oh, ou pa vle, yon bon privilèj pou achte pou 300 real sou kont mwen ou pa achte? Fen dane pral gen twòp bil pou m peye. Ou pa vle achte yon kado pou ou? Non, mèt kite pa w la. Ou mèt sèlman achte, ou pa achte pa w la deja? Wi, men kondisyon pou t achte pou tèt ou tou. Okontrè, okontrè, m gon, m al gade mwen nan baryè a si yo poko mete. An pou jwenn yon privilèj konsa pou achte yon kado pou 300 real sou kont mwen ou pa vle achte? M ap vini okontrè m pral peye, m pral gade mwen si yo pa vle bil yo mwen. Ou tande?